Mwen gen pastè sa ki vin goumen avèk mwen nan Orlando. Ah, monchè, m pale avè l wi. Di l rete, di l rete lwen, di l rete lwen nan figi m wi. Di l rete lwen nan figi m. M p ap di l sa ankò. M p ap di l sa ankò. Kòman, e pa madanm ou ye? Nou divòse? Èske nou divòse? Ou twonpe madanm ou, ou bat madanm ou, ou koumanse ou ka pale avè m. Frekan. Exactement. Nan figi w. Nan figi w li di w sa, salòp. A kiyès mwen twonpe w la? Ah, monchè. E mwen twonpe m a misye tou? Oh, li t ap twonpe w avèk yon bon nèg. Li t ap twonpe w avèk yon bon nèg. Li t ap twonpe w avèk yon bon nèg, cheri. Pa gen de kwa pou ou gade pa avèk ki madanm mwen marye. E paran w yo. K ap mache nan plizyè legliz, ou fè yon mwa nan chak legliz nan Orlando. Ah, pwoblèm pa w. Oh, pa kite m pale monchè, m konn dosye w. M konn dosye w byen brother. Kèl wonte, m tèlman sezi. M sezi wi. Omwen, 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 ou ta gon Sa son wont wi, pou moun kraze. Ou ta gon respè M te, pou sa, pou fè ba l adrès la la. Pou fè, kès, pou fè jwenn adrès la. Pou fè jwenn adrès la. Pa sipoze vin la. Oh oh. Li t ap marye yon bon nèg. Li t ap marye yon bon nèg. Pa vin manyen m. Bon, sa e pa madanm ou gen, son fanm ke w gen. Ou pa ka fè tout bagay sa yo, madanm mwen li ye. Non, sòti la. Paske mete l nan kay, ou pa mete l nan kay. Egal li. Ou mete l nan kay, men fanm ou li ye. Ah ben ok, so what? E fanm ou li ye. Ou gen pwoblèm ak sa? So what? Alò, kòm ou konn madanm mwen pa konn pran nenpòt ki. Ah bon, bon, ou konn sa, ou pa fè tèt ou cho. Ah ben, ou nan manti. Ou nan manti. Kounye a, l pèdi, li pèdi bagay li. Pastè sa vin met men nan kòlèt mwen, li panse mwen menm ak Tarus t ap ret gade l. Non, l ap fè live, m ap moutre l kote live pa m nan ka rive. M gon bèl madanm cheri, m gon bèl madanm, epi pou salòp pastè sa k ap pase nan 20 legliz chak mwa, chak mwa l ap pase nan yon legliz. Lè fin kase, kase legliz, li mawon. Kounye a la, li fin bat madanm ni. Men madanm nan li bat la. Li bat madanm ni. Ou konprann? Li bat madanm ni. Li twonpe madanm ni. Ebyen, oh. Ou ka nou gen videyo tou wi, ou bliye? Ah bon, ok. Exactement, fè makak. Oh, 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 let's go, let's do it. Ala frekan mesye. M ka fè sa madanm ou? M ka fè madanm ou? M te di w pa pale nonm nan de mwen. De wè imedyatman w pale l de mwen, li gen pwoblèm. Li gen pwoblèm paske se mwen ki ede w? Oh, oh. Bon, li pa t ka fè l, li pa t ka fè l. Ti sistèm, ti fi. Ah. Pa pale de madanm, ou pa gen madanm. Pa pale de madanm. Ou gen madanm nan papye. Ou pa gen madanm. Aben, jan m wè a la, mesye a t ap swiv ou. M pa konnen paske. Of course, bon, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè lè m ap pake a. Prive, m ap prive, n ap pale. Non, m ap rete deyò pou polis yo vini. Paske m tèlman sezi pitit, franchman, sa, non, sa debòde. Actarius monte non. Non, non, cheri, m ap ret la, m ap tann polis la deyò a. Pastè monte, please. Monte. Se mwen nan machin nan. Ak Gabriel tèlman gentan sezi la. Li tèlman gentan sezi l ap mande m sa k genyen si se vòlè. Monte, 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 monte. Non cheri, t'inquiète. Ok bon. Pa gen, pa gen, pa gen, ou bat mwen? Kiyès w ap rele cheri a? Ou bat mwen pou sa m rele cheri? Ou pa wont devan madanm ou? Of course cheri. Pa okipe, pa okipe mesye a. Ebyen m gen rezon. Ebyen ou gen 2 fanm. Exactement. E m te di sa. Ou wè gon bagay ki, ou wè gon bagay ki mare m. Ou wè depi a 5 è m te sipoze la. Gon bagay ki mare m. For some reason, m pa ka vini paske m ap chèche lèt pou bebe m pa ka jwenn lèt. M bezwen mache tèt m ap vire. Non, pa benyen. Non, m pa bezwen w la. Ajax, m pa bezwen w la. M pa bezwen w la, m pa bezwen w la. Pa enkyete w. Legalman mare, si w gon pwoblèm la, se mwen y ap rele, yo p ap rele misye. Yo p ap rele misye. Men, ou pa tande Ajax? Ke mwa avan se fini. Ou pa tande ke mwa avan se fini? Se fini. Sa m fè w pou sa, pou sa fini? Hey, monchè. Ah, men jodi a m konn sa. Ou pa t janm di sa. Ou pa panse tou jennen Ajax? Se Se pastè Actarus. Mesye sa a, m vin nan yon fèt ke yo envite m. Paske m ede madanm li jwenn yon kay. Mesye a met men nan kòlèt mwen. Mesye a met men nan kòlèt mwen pou sa. Ebyen l te panse se te yon ti kal gason, ebyen l jwenn. Ou pa jwenn tou?